Ankò n ape di bonjou a tout Super Branche. E ankò non m se Junior Mengual, ou sou Festival Kreyòl. W ap swiv Ayiti tan lontan, kote ke nou pral antre nan dezyèm pati e nou te kòmanse ansanm avèk ou, pale w de kijan eleksyon nan peyi Dayiti, ebyen kòman sa te konn ye e kòman sa ye jiska prezan. Alò, nou te rive egzakteman nan ane kote nou konnen te gen anpil difikilte, anpil pwoblèm, lè jeneral prezidan Prosper Avril, ebyen, misye te gen pouvwa. E natirèlman, nou oblije antre nan pasaj sa pou nou montre w depa li. E misye te kite pouvwa la ap anpil presyon pèp ki te pran lari, men te genyen natirèlman gwoup 54, se te tout pati politik, tout lidè yo ki te reyini ansanm, ki te fè gwoup sa, gwoup 54. Men andedan gwoup 54 la, te gen yon gwoup 12, e gwoup sa li menm, li te gen yon enfliyans. E touswit, nou kab di w, jou ki te 11 mas 1990, ebyen se lè sa a, nou kab di w, jeneral prezidan Prosper Avril, ebyen li te kite pouvwa la. Li te pase li bay majò jeneral ki te vini nome, ebyen, jeneral de lame an chèf, se te Hérard Abraham ki te gen pouvwa nan men l. E fò m di w, jeneral Abraham li menm, misye pa t aksepte pou l te kenbe pouvwa a pou sèlman 72 è de tan. E jis avan nou antre pli pwofon nan istwa jeneral Hérard Abraham nan, nou pral kite w avèk diskou kote misye te pale ke kounye a Fòs Ame Dayiti an li gen pouvwa nan men li ankò, men li pap kenbe l, l ap remèt li e li swete pou yo gentan jwenn yon solisyon. 72 è de tan li te kenbe pouvwa la pou l te remèt li a yon nou kab di yon sivil ki pou vin dirije peyi a. Nou pral kite w avèk diskou sa a e n ap retounen talè. Général du Haut Commandement des Forces Armées d'Haïti. Déclaration. Peuple haïtien, vu la démission du président du gouvernement militaire, le lieutenant-général Prosper Avril, Forces armées d'Haïti, les Forces armées d'Haïti acceptent la lourde tâche qui leur est transmise, puisque c'est la forme qu'emprunte aujourd'hui le devoir de servir et de défendre la patrie. La mission est claire et l'objectif précis. Rétablir la paix et l'ordre dans un délai de 72 heures afin de remettre le pouvoir à un gouvernement provisoire conforme à l'esprit de la Constitution et qui aura la tâche d'organiser les élections. C'est un véritable défi, mais l'armée d'Haïti, faisant montre de discipline et d'esprit de corps autour d'un idéal de grandeur, devra tout mettre en œuvre pour le remporter. Cette mission en sera facilitée si tous, leaders politiques, autorités religieuses et morales, directeurs d'opinion, collaborent à sa réussite. Ainsi, le peuple, avec l'assistance de son armée et non en opposition à elle, verra se réaliser un premier pas vers le dénouement de la crise institutionnelle que connaît notre pays. Ebyen, se sa, nou retounen kote nou pral kontinye pale ansanm avèk ou de trè, trè, trè bèl aksyon ki te fèt. Nou kab di Jeneral Hérard Abraham, ebyen, misye te gen pouvwa la pandan 72 è de tan, e nou ka di son prezidan 72 è de tan, misye pa t aksepte pou l te kenbe pouvwa la, ebyen, li te mande pou tout moun, tout lidè yo te chita pou yo te jwenn yon solisyon. Epòk lan, te genyen gwoup 57. Gwoup 57 lan, se pa ke, lè n ap pale de gwoup 57, se pa, nou pa pale de gwoup 57 lè prezidan François Duvalier te gen pouvwa, non. Se te tout lidè politik yo, tout pati politik yo ki te fè yon sèl epi ki te vini regwoupe yo, epi yo te rele gwoup lan Gwoup 57. Men andedan Gwoup 57 lan, te gen yon lòt pati ki te Gwoup 12. Gwoup 12 lan, li te genyen ladan l, se moun sa yo, 12 moun sa yo, m si ke Victor Benoît, Pastè Leroy, eksetera, yo te chita anndan gwoup sa a pou yo te kapab chwazi nan ki sektè pou y al fè yon chwa de yon prezidan. Alò, epòk lan, nou te genyen Madam Hertha Pascal Trouillot, ki se te yon jij de la Cour de cassation, ebyen, yo te fè chwa de li menm. Men, yo te ka fè chwa tou de prezidan Cour de cassation an, de preferans, yo te gen konfyans nan Madam Hertha Pascal Trouillot. Ebyen, se te Pè Adrien, li ki te remèt, ki te akonpaye de anpil lidè politik kòm nou te ka remake Sylvio C. Claude, te genyen tou, te genyen anpil pami yo ki te la ansanm avèk li, Victor Benoît, ki te la, Marc Bazin, eksetera, ki te ale kote Pè Adrien, Pè Adrien te al kote Jeneral Hérard Abraham, kote l te remèt li non sèlman yon lèt de Madam Hertha Pascal Trouillot ki te aksepte prezidans pwovizwa la, epi yon lòt lèt ke l te remèt a jeneral la, kote ke gwoup 12 lan te fè chwa de moun sa yo. Alò, de 11 mas 1990, se lè sa a, nan 12, ebyen, yo te remèt lèt lan, e Jeneral Abraham te fè yon ti pale konsa ansanm avèk yo. Nou pral kite w pou fè w tande kijan Pè Adrien li menm ki t ap remèt a Jeneral Abraham, epi Jeneral Abraham li menm ki t ap li lèt yo, ki te aksepte pou l remèt pouvwa a. Nou envite w rete branche, n ap tounen talè. M remèsye w de korespondans sa yo ke w ban mwen. Nou pral travay sou yo. Nou pa konn konbyen tan n ap pran pou n travay sou yo. Men m trè kontan de sikonstans sa a ki montre ke pèp la ke nou tout reprezante la avèk lame Dayiti kapab fè on sèl pou sove peyi Dayiti. Alò, kòm ou mande mwen, m ap bay lekti lèt ke w remèt mwen yo la. Jeneral Abraham k ap bay lekti de lèt ke li resevwa la. E se lèt madam Trouillot ki bay li a, lèt ke Jeneral Abraham t ap bay kounye a. Port-au-Prince, le 11 mars 1990. Monsieur le Major Général Hérard Abraham, chef d'état-major du Haut Commandement des Forces Armées d'Haïti, Messieurs les membres de l'état-major des Forces Armées d'Haïti, quartier général. Messieurs, l'Assemblée de concertation des partis politiques et du Comité Honneur ak Respect pou Konstitisyon an a l'honneur de vous faire part qu'à sa séance plénière du dimanche 11 mars à 7 heures PM, elle a fait choix de Maître Hertha Pascal Trouillot, juge à la Cour de cassation, comme président du gouvernement provisoire, selon les termes de l'alternative votée le dimanche 4 mars 1990. Maître Trouillot a bien voulu accepter. Vous trouverez ci-joint une copie du document d'acceptation. Veuillez agréer, Monsieur le commandant en chef, Messieurs les membres de l'état-major, l'expression de nos patriotiques considérations. Victor Benoît, CONACOM, Révérend Antoine Leroy, MDN, Marc Louis Bazin, MID, Sylvio Claude, PDCH, Seymour Romain, PNDPH, Édouard Tardieu, PPSC, Dejean Bélizaire, MNP 28, Emmanuel Beauvais, MOP, Arnold Antonin, PAMPRA, René Théodore, PUCH, Jean-Claude Roy, UCH, Père Antoine Adrien, honneur, respect. E jeneral, sa se lèt akseptasyon madam Trouillot. Asanble de konsètasyon an voye ba li, kounye a nou pral li lèt madam Christelle Trouillot voye ba li pou di ke li aksepte. Station. Je soussignée, Madame Ertha Pascale Trouillot, juge à la Cour de cassation de la République, certifie par la présente avoir donné mon acceptation pleine et entière au choix qui a été porté sur ma personne par l'Assemblée de concertation des partis politiques et du comité Honneur et Respect pour la Constitution pour assurer provisoirement la transition démocratique gouvernementale telle que proposée dans l'alternative des groupements sociopolitiques, ceux pour la sauvegarde de l'unité et du bien-être national. Port-au-Prince, ce 11 mars 1990. Ertha Pascale Trouillot, avocat, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Jou ke yo remèt mwen pouvwa pou 72 è, m te di m ap fè tout posib mwen pou m respekte delè ke peyi a ban mwen pou m fè travay sa. M ta swete ke avan menm ke 72 è a rive, ke n ka remèt prezidan Ertha Pascal Trouillot pouvwa a pou l ka konstitye gouvènman ni, pou n ka fè eleksyon, pou pèp la kapab jwenn gouvènman demokratik ke l swete a. E m swete tou ke avan 7 è di swa, ke n ta kapab antann nou pou n enstale prezidan pwovizwa.